Manmi, mwen santi yon kontantman bò kote w ki antoure m lè m pre w. Mwen santi m kontan pou m anvlope nan bonè w. Chak fwa mwen gade w, mwen souri epi mwen wè ke w se yon fanm pafèt. Love you baby. Alò, nan videyo sa, ou pral jwenn apeprè 5 bèl SMS pou fè mennaj ou damou, pou fè fanm sa pa ka viv san ou. M garanti w Alpha, avèk jan de SMS sa yo, e la w pral wè kiyès ki Julien Sentimental Alpha tout diksyonè. Men dezyèm SMS Alpha. Bee, malgre w se yon fanm pafè, se enpèfeksyon ou ki fè m tonbe pi renmen w chak jou. Ou pi plis pase mennaj mwen. Ou se doktè sante mantal mwen. Lanmou w se pi bon medikaman mwen. Mwen renmen w baby. Alò se konsa ou ka pase avèk dezyèm SMS ke w ka lage nan kòlèt mennaj ou. Like videyo a, kòmante, pataje l. Men yon lòt ankò Alpha. Bebe, pa gen okenn rezon pou mwen pa kontan toutotan w nan vi m. Ou pou kont ou, ou ka ban mwen tout sa mwen vle nan vi a. Ou se sèl bagay mwen pè pèdi nan mond sa. Mwen renmen w e mwen pa gen okenn mwayen pou m pèdi w. Wouloulouy! Mesye, gad yon semèn. Semèn sa mesye, se bèl SMS m ap ba nou sèlman wi mesye. Wi, m konnen gen anpil nan nou k ap di m fò, men fò nou sipòte m tou mesye. Men yon lòt SMS ankò Alpha. Baby, yon jou, mwen espere ke m ap devni yon powèt pou m te ka dekri bote w oswa pou m dekri santiman m yo pou ou. Kounya, mwen jis pèdi nan lanmou m gen pou ou a, bebe. Je t'aime mon amour. Wololoy mesye. Kite yon like, kite yon kòmantè mesye. Nou mèt pataje videyo a nan tout gwoup ke w genyen wi. Wololoy, gade SMS m ap ba w. Bon di w, aprè chanèl sa kiyès k ap ba w bèl SMS sa yo? Ou pa konnen. Men yon lòt ankò Alpha. Bee, ou ban m rezon pou m reve rèv mwen. Prezans ou fè jou mwen yo enteresan manmi. Prezans ou nan vi m se yon benediksyon pou mwen. Mwen pa janm sispann di w mèsi ase. Je t'aime bébé. Je t'aime. Ti mesye, m toujou ap di nou sa. Ou wè lè w gen mennaj ou, lè w ap pale avè l, m pa konnen se nan telefòn, anfas, chache yon andwa ki sonb epi pou sedwi l. Ok, lage bèl sediksyon nan kòlèt li pou te ka sedwi l on fwa. Ok, bagay sa yo, yo enpòtan nan relasyon. Wi, yo enpòtan nan relasyon. Sa fè m di yo enpòtan, se pa pou san rezon gen anpil fanm ki sou rezo a k ap jwenn nimewo m, e k ap ekri m, bagay sa yo. Pa bezwen di nou anyen ankò. Silvouplè, e ou menm k ap swiv mwen sou TikTok avèk Facebook, se sitou m lage tout manman koze yo, kòman pou koutize fanm, tout bagay eksetera. Se sou YouTube w ap jwenn yo. Ale sou YouTube, make Julien Sentimental. Make ADS Julien. Alò eskize m, ADS Julien, w ap jwenn mwen. Ok? Men non an sou ekran, ADS Julien. Ale m ap tann nou tout an jeneral. Mèsi.